Madanm, bay biwo a. Madanm, sòti. Sòti! Lè li pale sòti, kat la se anndan. Fèmen anndan. Fèmen anndan. Bonjou, sòti, man, wi, pale kòman. Lè li pale sòti, fèmen anndan. Près, pa nan presyon. Presyon ki sa? Presyon. Bon, yo di w sòti, w ap di ki koze presyon w ap pale de li la. Yo pa ka frape m. Non, yo pa ka frape w, kòman frape w? N ap fèmen biwo a jiska nouvèl lòd. E nou ba minis Bernard Joseph 72 è pou l retire sa nan tèt DDE a. Sinon, biwo a p ap fout janmè. Biwo a disfonksyonèl. Biwo a disfonksyonèl. Souke poupou, souke bandi. Soti, soti. Kite, kite sa konsa, kòm bandi sa fè. Kote 60 milyon goud la? Nòmalman, ta bese. Se yon biwo piblik li ye. Se yon fonksyon piblik li ye. Mesye, mesye. Tony, Vini, vini. Vini, mesye, vini, mesye. Vini, mesye. Vini, mesye. Yo, ale, Gon moun ki ap bloke nou, Moïse. Ah, pa fè sa, monchè. Chita nou fè sa avè yo, pou nou kapab konsolide. Se pi gwo erè nou te fè, kenbe sa la. Salye laprès pale, ekri, televize ak medya an liy yo ki pran pa pou vin kouvri gwo kokennchenn aktivite sa. yon jounen de revandikasyon, yon jounen de denonsyasyon, e kote ke nou gen direktè Sylvain Sarma, nou menm pati politik Pitit Desalin, ikonpri mouvman jenès Pitit Desalin, MOJPID, te dakò konsolide nan tèt DDA a, ki jounen jodi a konprann pou manipile nou menm militan, nou menm dirijan pati politik Pitit Desalin o nivo Nòdès. Ebyen nan sans sa a, nou vini la, se pou nou voye yon pinga bay minis Venè pou nou fè l konnen ke nou ba l 72 è pou l revoke direktè Sylvain Sarma nan tèt DDA a. Sinon, n ap fèmen biwo a jiska nouvèl òd. E, ankò, n ap mande pou ULCC vin mennen ankèt prese prese pou konnen kote 300 milyon de goud pou valorize plèn nan pase. E ankò, nou vle pou ULCC fè nou jwenn limyè pou nou konnen kote semans yo t ap bay pou plèn nan pase. E materyèl Leta, kote ke y ap itilize materyèl Leta yo ki ta pou kraze tè pou peyizan yo plante, y ap itilize materyèl Leta yo pou dechouke tè, pou netwaye tè dechoukè, pou bay boujwa nan Pòtoprens. Ebyen nou menm militan Pitit Desalin, nou menm dirijan, nou menm peyizan nan plèn Wo Maribawo, nou di non! Sa p ap pase. E nou menm ki gen je sou ministè a, nou di non nou p ap dakò sa. E ansanm, n ap di aba, aba Sylvain Sarma. Nou p ap kanpe jiskobou nou prale. E poukisa nou pa kòdonatè MOJPID la nan mouvman sa jodi a la? Bon, kòdonatè MOJPID la pa vini, men li pa twò lwen la, li prèske rive. E se mwen menm ki la jounen jodi a kòm sekretè MOJPID. Èske l fè pati de moun k ap mande depa Sarma Sylvain jodi a? Ou pa t ap janm wè bandwòl MOJPID la. Ou pa t ap janm wè manm MOJPID yo la. Men w ap gade sekretè MOJPID la. W ap gade tout manm yo la. Nou tout se MOJPID. E nou se MOJPID, nou se pitit Desalin. Ansanm ansanm nou di aba Sama, aba Sama. E nou bay minis la 72 è pou revoke Sylvain Sama nan tèt DDA. Paske nou menm nou pa asepte koriptè, koriptè fin pouri depatman nan men nou. Èske nou deja gen yon ranplasan pou li? Bon, sa poko fèt, men m konnen klèman depi l deplase, n ap gen yon moun. San konsiltasyon. E ankò, sa ki nesesè a se 2 pa. Paske nou pa asepte kenbe koriptè nan tèt DDA Nòdès la. E yon lòt fwa ankò, m salye laprès ekri televize. E mwen menm se enjenyè Fils Manifer, responsab Pitit Desalin, responsab Pitit Desalin Ferye. Jodi a m prezan la se lefètke e Sama se yon moun k ap nome, k ap mete moun nan bak yo kote ke pwoblèm yo. Paske Sama se moun ki gen Aba vòlè! Aba koripsyon! Nou te kenbe Sama, nou pap tolere. Aba koripsyon! Nou pap kenbe l, nou pap kenbe l, nou pap sipòte l. Nou pap sipòte l. Aba nèg k ap blanchi lajan!